m pa ka di m t ap gade w, m te jis fè yon koudèy, men m pa t fikse twòp. Epi, pou m byen wè tou, se pa mwen sèl ki t ap gade w anndan klas la, paske m prèske wè tout jèn fi yo se sou ou yo te ye. Depi kan w ap rantre a, m wè tout fi se ou y ap gade. Se pa sèl mwen menm. Bon, sa ka rive y ap gade m, gen yon bagay nan men m ki deranje yo. E ka se paske w twò bo ki fè tout medam yo t ap gade w? Oh, kle papa. Sa k gen nan country a frè? Nou pa la li. Sa fè lontan wi men. Mwen di kontwole nan vil la. Nèg la. Vye bay yo pou kò papa. Kote sa pou bras? Mwen pa gen kontwòl ou lage m pa gen patnè monchè. Shit nèg ap brase lari a lap mete may men. Mwen de sa l ye papa. Ou byen vini jodi a. M gen pawòl pou m pale avè w konsènan de lekòl la bòdè. Jodi a e fèt mwen tou wi papa. Pa di m pa t konnen. Fèt ou? A monchè. Kèt. Ta sanble Facebook bay manti. Ah. M panse yo te ka voye notifikasyon an pou mwen. Bon, sa ka rive yo pa voye l atan men. An palan de sa bòdè. Lekòl la m ale a menm. M te di w tout bagay deja. Wi, nou te kòmanse pale sou sa. Gen enpe medam lekòl la menm. Medam yo anfòm yo bèl wi. Men kraze m yo. M rive lekòl la menm, premye jou m rive m ap antre. M pa ka di w kisa k pase menm. M pa ka di se medam yo k domine m oubyen se mwen k domine medam yo menm. Tout medam yo fokis sou mwen, m pa konn sa k pase, m pa konn nan ki kontèks egzakteman, paske gen bagay ki poko fin fèt. Men, m ap panse m bon kanmenm menm, nan jou k ap vini yo pou m fè w fè pase lekòl la. So, chak fwa ou pale m de bagay lekòl sa, m santi m mete tèlman cho tankou vè. Oh. Fò w fè w pase lekòl la paske w ap jwenn bagay tou wi papa. M mèt pa lèd ti gason monchè. M pral rele l mwen ok. Paske l te ban m nimewo telefòn li, m gen lontan m pa rele l. Ban m eseye rele l mwen. Oh, li pa pran. Ban m eseye rele l ankò. Alo? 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 Oh, kòman w ye, cheri? M anfòm wi, e ou menm? M pa wè kiyès non. Se ma, se Maxo. Ou di m Maxo, m pa wè kiyès. Mesye ki te fè w antre nan bank lan. Ou pa raple w? Nan bank lan? Ah, ok, m raple m. E li m te gen aksè nan bank lan, ou konn bank lan se pou mwen l ye. E m te wè w kanpe nan liy nan. E lè a ta pral rive sou, yo ta pral fèmen, m te fè w antre avèk otorizasyon pa mwen, ou bliye? Yo, fò fò pase lekòl la man. Bon, m di w konsa, se apèl la m ap tann wi. Depi a. M ap kontwole bagay yo. M ap jere tout bagay nèt. Epi jou m ap fè w debake a, m ap mete w sou men w pou w vini jere mal. Men, gen youn nan medam yo papa ki rele Marline. Sa vre, m wè tout avni m ladan. Se ansanm avèk manzè m plis enterese menm. Men, gen lòt de medam m gentan pale ansanm avè yo wi men, Yo pa twò enterese m. Se pa paske yo gon pwoblèm non. Menm si w ale, w gen dwa pran tèt yo, frape yo ansanm wi. M konnen, m kwè nan ou wi. Ah, ou konnen monchè. Men Malin nan bòdè, wè lè m mennen w lekòl la, fè kòmsi w pa wè. M te antre w, epi yo te sèvi w, ou te, ou nan te pataje nimewo telefòn. Apre sa w te ale. M pa t janm gen tan pou m te rele w. E m kite an Ayiti depi avan yè, ou konprann? Ok. E jodi an m di, ban m, m ap panse ansanm avèk ou, m di ban m eseye rele w kanmenm. Ok. Vrè rezon ki fè w rele m lan, se pou kisa menm? Bon, rezon ki fè m rele w, bon, m pa t janm gen tan pou m te rele w. Lè w te kanpe nan liy nan, devan bank lan, te gen anpil moun, se vre. Te gen yon pakèt bèl timoun, se vre. Men ou se yonn, ou se yonn nan fi ki te nan liy nan. Mwen te pran plezi pou m te admire w ak gade w. Wè sa m di w la, m vrèman apresye w e m vrèman apresye konpòtman w, tanperaman w tou. Ok, sa p ap posib pou ou lè paran w ap ba nou leson lavi, ou ta envite m pou m ta vin aprann kèlke bagay nan men paran w? Se pou vin lakay mwen, m pa gen pwoblèm non. Si se pou yon bagay ou bezwen konnen. Monchè, fè kòmsi w pa wè l. Tande, sèlman, beke sa m ap di w, depi m rive se lonje dwèt sou malin nan, m malin nan depi m parèt. Monchè, m konn sa, m konnen jilèt bouri, antouka nan de sa ban m tou montre w kiyès ki malin nan, paske depi m parèt, ou tou wè de kiyès m ap pale w, papa. Ah, trè enpòtan. Men djaz la, papa. Ou mèt gade sa menm si m fokis bòdè. Sa w wè a la. Yo, sa on bèl ti grenn wi papa. Ah. Bon, ou konn frè w pap fè kò vre. M konnen, m konnen. Ah, monchè, on bèl ti grenn. E, mesye, kenbe la frè m. Monchè, pou m byen di w, pa vrèman gen gran choz non. M te fè aparisyon m deja. M t al pale ansanm avè l, li te refize m menm. Ou konnen gen sa yo tou brother. M p ap lache non papa. Ou konnen kijan yo ye, yo toujou ap fè stil, e poutan yo trè enterese wi. Lè fini lòt yo tou brother, se pa paske m gen pwoblèm jan m te di li a deja menm, men m pa twò enterese. Ou konnen, m gen yon pakèt biznis an Ayiti, m pa gen ase moun an Ayiti. Ki pou jere biznis yo pou mwen. Se nan tanpri souple m ap mande moun paske gen de pafwa e biznis la mal jere men m pa ka di anyen ou wè sa m di w lan gen de pafwa m pa ka di anyen paske se sèvis y ap rann mwen men èske l pa t ap posib si w ta vin madanm mwen pou ta ede m jere biznis sa yo? Sa pa enterese m kounya. M plis fokis sou etid mwen. Ok, kòman m kapab Ok, banm yon ti espwa tou piti. Menm lè ke ok ou pa prè pou le moman koulye a, men èske. Antouka m pa enterese pou m pale kounye a ok. Sa m tande la piti? Sa w tande a? Apa m tande yon moun ap pale avè w. Kòmsi, epi pou yon moun ap pale avè w konsa, e konsa ou kite apèl la nan figi m? Poze sa gade m. Ah, ou pa bezwen pran m konsa. Menm lè sa pa gade m. Yon moun ap pale avè w, l ap fè w tout òf sa, epi. Ou pa konn kijan konvèsasyon an ye. Ou nèk vini, ou tande m ap pale, ou fouye dan m, pa vre? Men m tande w t ap pale Malin, m tande moun nan t ap pale avè w. Yes! Ki pwoblèm ki gen nan sa pitit? Si yon moun ap pale avè w, l ap fè w yon òf, ou oblije koupe apèl la nan figi l konsa? M pa di gen pwoblèm. M pa di gen pwoblèm non men m pa enterese paske pi souvan depi w wè moun nan ap pale avè w, li vin koze avè w, li kanpe sou bit, li ka fè w sesi, li ka ba w sela, se sou blòf li ye. Of course, li te fè m rantre nan yon bank vre. M te bezwen, li te fè m rantre men se pa yon rezon pou gentan vin sou blage, vin sesi ou sela. Men se pa yon rezon tou pou gentan pran l jan w pran l la. Toudabò si moun nan ap pale avè w, li fè w apwòch, gon jan kòmsi ou ka pale ak moun nan tou. Se pa tout moun. Wi se pa tout moun, men se pa yon moun konsa pou ap repouse l sou w pitit. Ki moun? Sa w konn de moun nan? M pa bezwen konn anyen de li, men jan moun nan t ap pale avè w la. M pa bezwen konn anyen de li Maline, se sa m di w. Men jan moun nan t ap pale avè w la, se pa yon rezon pou t ap repouse l sou ou konsa. M pa enterese ok. Ou pa enterese? Non. Antouka, si m te nan plas ou, m pa t ap aji jan w aji la. Ebyen nan plas mwen non. Monchè, e jan m di w la menm. Lòt yo se pa paske yo pa pwoblèm. Men m pa twò enterese. Kyès? Gade bouwèt li, gade bouwèt. Jodi a e fèt mwen papa, ou konnen. Ou mèt rantre. Kòm etan done lontan nou te toujou wè lavi a woz, nou pa janm konnen si se pou sa te se pou nou. Paske mwen, reyalite lavi a m pa panse li t ap frape m, se la m t ap vin twouve m. Men Bondye fè m pa koupe pye m pa koupe m ba yon enfim, yon moun bwate, m kontante ak sa. Wi. Monchè, se yon ansyen direktè lekòl mwen ki vin senatè. Se nan lekòl nasyonal la m te ye. Epi, li t ale nan eleksyon, li vin senatè. Kounye a, pandan m wè l ap pase nan Prado, epi m kanpe machin nan, sou pretèks pou m mande l yon ti kòb. Kòman w ye? M pase la pou m jis di w bòn fèt. Mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. Bòn fèt, m ap ri yon ti kado. Li pa tèlman gran choz non, men kanmenm, se jès n ap konte. Sa pa yon pwoblèm. Ok. Mèsi tèlman. Pa gen pwoblèm. Cléus, ou mèt ouvè kò w la wi. M ap rive sou ou talè. Pa gen pwoblèm frè m. Aprè sa, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Ok. Sa fè lontan wi. Ah, ou konnen. Si se pa nan lekòl la nou wè, nou pa wè. Ou konnen jodi a se anivèsè w. M di ban m pase swete w bòn fèt. Mwen enterese wi. Si w bezwen nimewo a m ap ba w li. Enterese pou kisa? M pa ka enterese pou yon moun k ap koze ou pou yon moun k ap pale avè m, Aline. Ou ka enterese wi, li pa enterese. Non, sa pa enterese m. Sof ke tout sa m vle. Solèy la cho, m te pati tande w ap pale la. Ok. M ba w li. Lala. Ann kanpe diskisyon an piti. Bon bon zen. Pa di m zen. Ban m zen pitit. Ou pa tande Wanderline rele m, li di m konsa jodi a se anivèsè Kovas. Li gentan achte ti kado, ti sipriz. Sa w di m la? Kovas m konnen an wi. Wi. Ou konnen, se tout sa yon zanmi ka fè, ou te ka fè l pou mwen tou. Mwen enpòtan. Ok. Anfèt, m pa konn si kado a m pote pou ou w ap renmen l, men kanmenm. Konnen w ap satisfè. M pa ka pa renmen l. Se yon kado. Ok. Sa ou di m la pitit? Kovas m konnen an wi. Jan w tande l la. Wendeline achte kado pot pou Kovas. Bèl ti kado cheri pa m. Malgre m pa t renmen l. Epi se kounye a w di m sa Marline? Mwen se kounye a m ka di w sa. Pandansetan ou pa t ka rele m nan telefòn pou te di m koze sa? M pa wè sa tèlman enpòtan. Sa vle di si m pa t vin la m pa t ap konn sa. Gen obligasyon pou te konnen? Wi. Poukisa? Wi. Depi yo di Kovas ou enterese. Sa k pase menm? Kòman m pa enterese a? Sa k pase w menm? Ou pa konnen Kovas se yon nèg ke m renmen li ye? Kovas se yon nèg ke m renmen li ye? M pa t menm gen kòb non. Mennaj mwen an m te mande l, m te jis di l ke m pa santi kò m twò byen, m gen yon fyèv. Se jis ke m te fè w sipriz la. Kanmenm m panse ke l ap fè w byen. Ah, m panse sa. Li pa ka pa fè m byen, yon moun tankou w ban w yon kado. Ou gen dwa wè l pa an mezi, men mwen menm, pou mwen menm, l ap plis ke sa. Ok. Apre sa, m kontan wè w anpil. Wè, menm ke w pa t pot kado a pou mwen, wè w sèlman, se deja yon kontantman. Ok, mwen menm tou, m kontan wè w. Pa di sa pou al fè diskisyon non sèm. Antouka, m pap ka kite sa pase konsa. Pa mete m nan zen. M ap di w bwè gato, manje kremas, jwi lavi w. Bonswa. Silvouplè Kovas pa la?